Byenvini sou Radar Channel TV. Mèsi pou sipò nou pou chanèl la ka avanse. Jèn antreprenè pèmèt ou konnen kijan antrepriz yo ap mache an Ayiti. ITEC se yon lekòl haute couture ki la pou fòme jèn yo nan zafè kouti e ka ankouraje pwodiksyon nasyonal ke antreprenè Jeanty mete sou pye ak tout yon shop pou sèvi sosyete a. Mesye Jeanty se yon sitwayen ki fèt nan sid, nan vil Okay, men ki te antre nan metye sa a, ki te antre nan yon lekòl ki te gen yon fi ki te marye avè l, toujou nan metye sa a. Nou marye, nou konstwi, nou gen 2 pitit, Bondye ban nou yon fi, yon gason. Men toujou nan metye a, jis nou arive ap travay nan metye a, nou vin fonde yon lekòl. Anndan lekòl la, nou gen yon shop ki se La Référence Jeanty Shop. K ap koud pou moun e pou ak lòt atik yo tou. La Référence te debite trè ba. Lè m fèk ouvri La Référence Jeanty Shop, m debite avèk 2 machin, yon machin pou m koud, yon machin pou m nimewo. Ok, ofiyamezi n ap vin travay, n ap travay, n ap agrandi machin, ofiyamezi lè nou wè gen moun ki bezwen metye a, nou ogmante plis machin, nou fè ansèy, nou mete nan lari, jis moun ki bezwen lekòl la, ki bezwen aprann oubyen ki bezwen sa nou gen pou nou konnen an pou nou transmèt li ba yo, yo rejwenn nou. Jeanty Shop ap ankouraje pwodui lokal. Monchè, pwoblèm sa koz atravè pwodui k ap antre nan lòt peyi yo, men mwen menm mwen pa dakò, mwen admèt sa, mwen di mwen pa admèt sa, mwen di non, si m se yon Ayisyen ki peyi m, m kapab mete pwòp pwodui pa m mwen fè. E lè yo sou mwen, yo tèlman fè m byen, moun Zantiy vle sa, yo rejwenn mwen pou m fè pou yo. Gen anpil chemiz mwen fè, talè ou gen dwa wè yo. Lè m met chemiz sa yo sou mwen, mwen fè piblisite avèk mwen menm avèk pwòp kò m. Ok. Men pou ou reyalize jip sa, ou sipoze fè patwon de baz la. Ok. Otomatikman ou fin fè patwon de baz la, kounye a gen yon transfòmasyon ou pral fè nan patwon an pou devlope kòm sa. Pati dèyè a, se men pati dèyè a ki kòmanse la a. Ou wè pati dèyè a kòmanse la nan nwa a, li fini la. Li fini la a, an ke kanal la, an kòm sa. Sa se pati dèyè a. Epi sa se pati devan, k al kòmanse dèyè, k al fini. Nou menm Alidec, nou fè anpil bagay. Sitou, nou fè anpil bèl chemiz, rad, anpil bèl kostim. Nou travay pou sa. E nou gen pwofesè nou tou, Mesye Jeanty, epi ki toujou ankouraje nou. Li toujou fè nou konnen ke e depi lè l menm li te fèt, li marye, bon bèl bagay se nan kouti ke li fè yo. Lekòl la bouje trè byen, pa la gras de Dye. Mwen gen majorite, mwen fonksyone an 2 tan, maten kou aprèmidi e an wikenn tou. Si w wè m la nan sal la, la mwen va gen yon 5 oubyen yon 6 elèv ki la, men se gwoup aprèmidi l ye, men gwoup maten an gentan ale. Men yo mache, yo aprann trè byen, yo renmen pwodui a tou, se tout yon anbyans. Lòske yo nan sal la, antre yo menm pa gen egoyis. Mwen di, mwen pa fòme nou pou nou koud sèlman, men mwen fòme nou chak pou nou vin yon antreprenè, pou nou kapab gen yon lekòl menm jan avè m. Sa vle di, pandan mwen fin di yo sa, sa w konnen ou ka transmèt li ba yon lòt. Si m montre w fè premye egzanp, mwen montre w fè premye modèl jip sa, mwen montre w fè modèl jip sa, w ap gade wè l pa gen kouti. Li pa gen kouti sou kote, li gen yon won. Depi w fin konnen l, ou ka montre yon lòt, ou ka montre yon lòt moun fè l. Depi w montre yon moun fè l, konesans ou ap pi anrichi. Sa w konnen an, ou pa kenbe l pou ou. Ok? Se pou sèt rezon, mwen gen la referans Jeanty Shop ki koud pou moun, mwen koud pou lekòl, mwen toujou fè komite gradyasyon pou lekòl. E lè mwen jwenn kontra gradyasyon yo, mwen pran plizyè ladan yo pou nou remèt travay la. Lè epòk kachou a tou, lè nou jwenn anpil kontra, nou rele elèv yo pou vin travay, pou nou fè livrezon an. M te ekri aprann nou fè yon jip, nou aprann nou fè plizyè jip. Sa a se yon jip ki kare. Yon jip sa yon jip ki kare. Se youn nan jip ki bokou pli popilè nan zòn nan. Donk, sa aktyèlman la a, m gentan prèske fèmen paske m gentan taye deja, m fòme kliyan. Donk, kounye a la mwen koud tèt li, m chache pou m ka kole l, epi mwen ansanm pou m ka fòme jip la. Yon fwa ke mwen kole de bò sa yo, gen youn nan pati yo k ap oblije pèdi, epi yon lòt ap vini de yon pòch. Donk la, m ap oblije pa rive koutire anlè nèt, yon fason aske pou m ka mete zip ladan l, epi nan lòt bò a tou, m p ap rive anlè nèt tou, yon fason aske pou m ka mete pòch ladan l pou jèn fi a. Se nan pati sa, pati sa, wè mwen fin kole de bò sa, la m ap oblije mete yon zip, yon fason aske pou jèn fi an li kapab alèz, yon fason aske pou jèn fi an li kapab alèz ladan l. Donk apre sa m ap kole lòt bò a pou mwen ka mete yon pòch, pou li ka mete sa ke li bezwen. Sè ke, nou menm nan nou travay an pa, sè ke nou pa tou konn travay an grandè. Donk, si w wè jip sa li kòmsi li taye konsa, sè ke nou travay an piti. Paske lè w aprann, ou pa oblije tou ale dirèkteman o pye di mi, ou konprann? Se rezon sa ki fè ke nou travay an piti. E apre, lè nou fin abiye l, nou fè jip an grandè pou moun ka rete nòmalman. Men sa se yon jip, gade jip nou, se kèlke choz konsa. Li kwè ke se yon super lekòl, paske mwen menm, pèsonèlman, mwen gen 1 an, mwen gentan aprann fè anpil bagay, mwen fè anpil jip, anpil kòsaj, anpil chemiz. Se yon gran lekòl ki pèmèt anpil moun avanse. Ki kòk ou ye, ou gen dwa pa, menm si pafwa entèlijans lan pa twò avanse, ou kapab avanse vin nan ITEC, paske ITEC se yon lekòl ki vrèman konpetan, ki ede kèlkeswa jan de moun li ye a, menm si nivo a ta un peu fèb, gen plas pou ou, l ap tann ou. Se yon lekòl de kalite e deja mwen di nou avanse vini paske n ap jwenn, nou p ap regrèt, non sèlman nou p ap regrèt, n ap sòti avèk de gwo zanplwa, de gwo ar ke nou menm ke nou pral fabrike, menm jan mwen menm mwen avanse gras a ITEC. E deja mwen di pwofesè mwen felisitasyon paske se akoz de li ki fè ke mwen menm mwen osi lwen a la couture. Etanke etidyan a l'ITEC, m kapab di ke mwen gen 2 zan depi ke mwen nan ITEC. E m kapab di ke m pa regrèt ditou paske m te fè chwa de l'ITEC. A l'ITEC, gen anpil bagay ke nou menm jèn ki ta renmen vini aprann a l'ITEC, sitou an haute couture, karelaj epi langlè, nou kapab fè chwa de l'ITEC. Nou p ap regrèt ditou ditou. Paske a l'ITEC gen yon pakèt bagay ke sitou jèn ki pa devwe nan anyen ditou kapab vini a l'ITEC. Paske m kapab di mwen menm pèsonèlman, fini avèk filo an Ayiti se kòmsi se non ou te aprann ekri, si toutfwa ou pa aprann yon metye manyèl, si ou pa gen posiblite pou ale nan inivèsite. Men toutfwa ke ou gen yon metye manyèl nan men w, ou pa t gen chans ale nan inivèsite, m panse ke w ap kapab debat avèk lavi. Premye kote m te travay, mwen te travay nan lekòl mwen te aprann nan. Aprè 1 an, yo te anplwaye m kòm pwofesè nan lekòl la. Ok, kounye a m vin marye, mwen ti kòb y ap ban mwen an enpe minim, mwen just pa kontinye travay avè yo, m ouvri pwòp atelye pa m lakay mwen. Ok, e sa fè m pa travay ak moun ankò, mwen vin pwòp travay avèk pwòp tèt pa m. Men m wè m gen plis avantay pou mwen, pou m sòti le maten, pafwa m gen dwa pa ka sòti, m oblije sòti paske m pa travay ak tèt mwen. Men plis ke m gen dwa gen yon kontra travay nan men m la, m evalye nan konbyen jou m ka fè l, m p ap tiye tèt mwen ladan l. Paske m mande moun nan pou m ba li yon dènye, nan dènye sa m ka fè de kontra. Nan dènye pou m ba w kòb la, m ka fè de kontra ladan l. Paske m pa mande mwen, m pa fè yon travay ki jodi pou demen. E jodi pou demen an, li pa fin ap, si w pa, si m pran jodi pou demen, si w gen yon chemiz la m pa ka gentan fè l pou ou. Anndan kontra fò m ka fè yon chemiz pou ou. Fò m ka fonksyone kou anndan kontra. La se kote nou travay. La se kote nou taye tisi. Ok. Sa se yon tisi, nou fin taye. Nou gentan monte zip la ladan. Ok, nou gentan monte zip. Ok, nou gentan monte zip. Otomatikman, lè l fini, l ap vini kòm sa. L ap vini kòm sa. Men sa se yon kousen. Ok. Sa se yon pyès. Sa se yon kousen. Ok. Sa se yon kousen pou te nan salon. Ok. Men prensip yo antre foum nan anndan. Epi la, ou mete sou chèz. Ok. Sa se yon dosye avèk tout asiz. Sa se yon, sa e pou dosye a. Ok. Sa se, w ap foure yon kousen la, w ap foure yon kousen adwat. Ok, lè w fin foure kousen an. Sa, ou depoze, ou depoze sou chèz la. Ok. Ou depoze sou chèz la, just ou kapab chita alèz. Paske yon kousen marasa li. Anpil jèn de nos jours an Ayiti, yn fwa yo fin fè filo oubyen yo pa atenn avèk inivèsite oubyen yo pa fin fè klas klasik yo, se pran yon moto oubyen papadap, men nou menm antanke jèn, nou chwazi fè chwa de l'ITEC pou nou kapab aprann haute couture, anglè epi karelaj. Nou panse k ap kapab itil nou pou demen. Monchè, vwala, ITEC, m ka di ke se yon referans an kouti, paske imediatman ke mwen vin nan ITEC, mwen vin wè kèk choz de trè trè diferan. Se rezon sa ki fè ke mwen vin nan ITEC, mwen pa regrèt vin nan ITEC. Donk, ITEC reprezante pou mwen yon gran choz paske sa ke li mete nan tèt mwen, mwen pa la, m p ap janm sispann avè l, m p ap janm gen ase posiblite ke mwen ta kòmsi peye. Tout pasyon m se lakouti. Depi m se te jèn ti gason, David Sanzanti, se pwoblèm pèpè a ki bare misye, ki bare lawout a misye. Men kanmenm, misye jwe trè byen. Misye jwe trè byen, misye toujou gen anpil kouti. E misye tout elèv li yo, elèv ITEC, ap fè lwanj pou atelye a, pou lekòl la osi. E misye se de jou an jou l ap panse pou lekòl la. E lekòl la pral tèlman gen moun, misye ap remèt kay la, misye pral dòmi yon lòt kote, e lekòl la ap met misye deyò kanmenm. Pasyon se lakouti. Mwen kouche m ap panse avèk lakouti. Mwen ta nan machin mwen, yon modèl se yon moun, otomatikman lè m rive lakay mwen, m ap imajine l pou m wè si m ka depoze l sou yon papye pou m reyalize l jan m te wè lòt atis la reyalize l la. Sa mwen renmen sa anpil, se pasyon m. M kapab di pasyon nou ankò, se kisa? M pa wè, an Ayiti, m pa wè kisa yon moun ka chwazi non pou renmen se metye w ret lakay ou sitou m fè l nan yon milye ki vrèman poze. Mwen pa tèlman sòti pasyon m anfen, anfen kont mesye Pierre pasyon m se lakouti. Ou kapab jwenn mwen sou 2 nimewo sa yo, se 37 25 49 58, gon segon nimewo tou se 46 62 19 01. Pou moun ki bezwen ITEC, ou kapab rele yo sou youn nan nimewo sa yo. Avèk tout kè m, avèk tout emosyon m tou, m ap di chak antreprenè k ap fonksyone, m ta swete yo ankouraje yo tou antre nan chanèl RADA k ap rann yo plis moun konèt yo sou seksyon, sou mache a. ni nasyonal, ni entènasyonal. Se yon sòt de maketing k ap fè anpil, anpil dè e dè milye moun rekonèt antrepriz la e rekonèt antreprenè lan tou. Mèsi. Toujou kontinye like, abòne epi kòmante.